rete la, la, la. Cheri, kenbe konsa. Rete la, la, la. Pa janm fè yon pa. Rete la, la, la. Cheri, mwen li pi fò. Di m ap fè blakè, li pa menm konprann mwen. Di l m renmen li tou, li pa janm rete la, la, la. Bon bout konn pitit gason mwen, lè w gran kisa w ta renmen ye? Ou ta renmen Miray, Mèt Moren, Prezidan Jovenel Moïse? Merde! Kote bougon mayi a? Parenn! Parenn, woy! Kote machin nan? Ki machin? M kwè di men sou machin m pral nan maryaj la. A kisa la mayi a ta prale li menm? A pye l la prale? Non parenn, ou te di men de machin ki genyen parenn. De machin de wat? M voye yon premye machin, tout sa e kòb mwen k ap depanse. Okontrè kounya la lòt machin nan yo di m li an pàn e testatè, kounya la m oblije m al lwe yon moto pou m ale avè w pou w vin radote. Ay parenn mwen menm marye m ap marye, tout moun pa t sipoze wè m konsa non parenn. Lè yo di w marye pa lan vòlò non e. E vòlò kan kachèt wi. Okontrè ou ta dwe ale a pye pou fè tout moun ap wè w a goch a dwat. E pami pral marye, vin fou moto sou sa radòtè. M sou moto parenn. N gate sonm la non pami. Ah! E talè e. An ou pa prale men m ale. M bay nouvèl la pou ou. M bay nouvèl la pou ou, m di w pa pral. Nan kòman m pa marye a? Se m pa, m pa. Mesye Vic, mesye Vic, mesye Vic. Yo! Kevin pa konnen oubyen Kevin nan nou kidnape nèg la wi. Yo kidnape mesye Vic di sou. Di sou kòman sa? Mesye Vic pa nan chè pou nou. Konbyen kòb yo mande? Yo mande kòb? Mesye konbyen kòb pou nou bay? Wap bezwen 300 mil dola. Vèt, byen rapid. 300 mil dola di sou. 300 mil dola pou kisa la? Pou Chovi. Ah monchè a nèg yo ap vann la dyaman oubyen? Pou Chovi. Ah nan menm cheve l pa ka pouse mitan tèt li pral mande 300 mil dola pou li. Monchè mèt voye kadav la ban mwen monchè. Kòb antèman an pi piti? Oh antèman e 3 mil dola ap fèl wi. Se sa la reyalite. Mon chéri, m pap baw manti si w pa voye yon telefòn mwen pou m ka al sou WhatsApp. Mwen m ap kite w wi mwen. Mwen m ap kite w wi mwen. Et kare. Kite w wi mwen. Dezyèm reyalite. Dega w pou fè tout mwayen pou voye yon telefòn mwen pou m ka pale sou WhatsApp. Et kare. Tout sa m fè kont mwen men, tout sa m fè pa bon men. M tankou moun ki pa gen fanmi men. Gade, gade mayo Ajantin m ap mete sou mwen men. Menm yon bon chemiz a kawo m pa ka mete. M konn sa m pral fè, m konn sa m pral fè. Yo, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Yo pa gen pwazon? Pwazon? Wi, pwazon. Gen, men pa gen sa nan sachè yo non menn. Men nenpòt sa w gen ou mèt ban mwen, men 10 dola pwazon menn, silvouplè. Bon sa nan sachè yo pi efikas menn, yo plis frape. Mèsi menn, m pral fin a tout bagay menn. Ey, apa w kite monnen an? Ou mèt kenbe monnen an. Lè m fin bwè pwazon an, m a vin chache monnen an. L'alcool a été créé pour nous distraire de nos craintes existentielles. Les êtres humains, c'est la seule espèce qui est consciente de sa propre mortalité. Et honnêtement, je trouve qu'on affronte cette question avec énormément de courage. Merci Seigneur pour l'alcool. Dezi a bay bon vwa w non. Bay bon vwa w. Non men natirèl se vwa m wi. Moun yo di, a pa Dezi ap de bo gason. Bon non ya la, lè w di m bay yon lòt vwa, moun yo ap konnen m konsa, se vòlè k gen de vwa, m pa gen de vwa. Èske m sou Facebook? Èske m sou Facebook? Ou sou Facebook wi. Ah moun yo ap gade m la? Ah wè? Èske m gen 1000 moun? Nou gen 529 moun. 529 moun pase m pral bay yon blag sou Richie. Avan m bay blag la sou Richie, fò m gen 1000 moun. 1000 moun! Bon, fò moun yo pataje. Wi, di gade, ou konn sa pou di yo? Di li pataje l. Plis nou pataje l, se plis moun n ap genyen. N ap genyen, wi. Epi lè n gen plis moun, m konn yo ta bezwen konn yon blag sou Michel Martelly. Ah! E lè l potko prezidan, wi. Ah, ah, e Jovenel, ou pa bay blag sou. m gen blag sou nèg bannann nan. Men fò l rive sou 1000. Fò l rive sou 1000. Depi l rive sou 1000, m ap bay blag la. Nèg bannann nan di l ap bay kouran kounye a. Sa w panse? Ou poko. Ou konn sa k pi fè m mal, Guy Wewe? Se pandan karavàn nan ap pase, l ap desann.